Mesye, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Tout nèg anfòm? Bon, jodi a, m deside fè yon ti pale. Paske anndan peyi sa a, gon seri de bagay k ap fèt anndan peyi a. Gon seri de bagay nèg ap fè, poutan ke nèg met yon seri de nèg devan, e ki ka koze menm yon nèg mouri pandansetan, oswa plizyè nèg, pandansetan nèg yo konn sa y ap fè a dirèk. Mesye, mouvman an se yon mouvman mwen menm antanke polisye, mwen menm m te devan ladan l, e anpil nèg konnen m. M se youn nan nèg, otomatikman m te di mouvman an m ladan l. Tout nèg te gentan konnen ke se yon mouvman nou pran a kè. E se sa k fè, lè nèg yo te kanpe pou yo te fè sa yo t ap fè Channmas la, nou te replike avè yo. E n te kanpe goumen. Men mesye, gon bagay ki fèt la ke m pa ka konprann, e gon bagay ki fèt la, m mande pou chak grenn polisye resezi yo pou yo ka konprann sa k ap fèt la. Mesye, li klè, gen anpil reyinyon k fèt, mwen menm, m pran le swen, m deplase, m al swiv yo e m al tande yon seri de bagay ki fèt, yon seri de bagay ki di. Mesye, lè mouvman Fantom 509 la te lanse, nou pa t gen politisyen. Lè mouvman Fantom 509 la te lanse, nou menm nou t ap goumen pou salè nou, pou nèg yo jere l. Nou t ap goumen tou pou nèg yo konnen ke nou menm, lè y ap dòmi lannwit, se nou menm k ap sekirize popilasyon an. E n te di l klè ke revandikasyon nou anpil. Nou te mande ti kat la, fò nèg yo jere l pou nou. E n te mande salè la, fò nèg yo mete yon bagay sou li, paske nou menm nou soufri anpil. Menm jan nèg yo gen madanm, nèg yo gen pitit, nou gen madanm, nou gen pitit tou. Men mesye, gon grenn bagay ke nèg yo vin fè kounye a, ke mwen menm m deside di chak grenn polisye veye kote y ap met pye yo. Di chak grenn polisye konnen mouvman y ap fè a, èske l ap bon pou yo demen, oswa mouvman y ap fè a, li pral o pwofi de yon bann politisyen. Paske lè m rive nan reyinyon m ap swiv yon seri de bagay, mwen wè gon bann senatè, gon bann depite, ke nèg sa yo nou menm nou pa ko dot danse kole avè yo, nou pa gon mouvman politik nou t ap fè nou menm. Nou gen yon revandikasyon ki jis, ke menm popilasyon an konnen li te kanpe avè nou. Lè m gade m wè enfiltrasyon yon bann polisye, ki swadizan de nèg kòmsi ki vin yon bann senatè, yon bann depite, e nèg sa yo ap di nou pou n kraze, pou n brize, pou n fè yon seri de bagay. Li klè ke mwen menm antanke polisye, lè m t akademi, yo te fòme nou pou n pwoteje e sèvi. M konn sa. Men, li klè tou, SPNH la, nou t ap lite pou li. Nou t ap lite pou n ka gen yon lavi miyò. Men m p ap kite okenn nèg la, okenn senatè, okenn depite, okenn politisyen vin envesti lajan nan Fantom 509 pou n al kanpe anfas popilasyon an, jis pou nèg y ap jere afè eleksyon yo. Mesye nève, mwen menm m ban n garanti, zam ke m gen nan men m lan, m p ap itilize l kont popilasyon an. Li klè ke lè n pran lari, nou kanpe a popilasyon an, nou revandike. E nou soti anndan popilasyon an tou, nou soti anndan geto a. Li klè ke mesye, jan mouvman an prale la, mouvman an p ap ka fèt konsa. Twòp politisyen kòmanse envesti anndan mouvman an. Anpil politisyen se yo k ap ba nou dat, se yo k ap di nou 18 me a bon pou n fè sa nou dwe fè a. Non mesye, li p ap konsa. M panse ke se pa lòd m vin pase nou, se pa trayi m trayi mouvman an. M renmen mouvman an, m kwè nan mouvman an, men jan ke nèg ap politize l la, jan ke lajan ap bay, gen anpil moun ki kòb nan men yo la, m pa bezwen nan site non, paske nou konnen pou lè w nan kò sa, ou pa dwe trayi. Gen anpil lajan k ap bay, anpil nèg jwenn kòb, anpil politisyen fè enfiltrasyon nan mouvman an, anpil nèg ap jere afè eleksyon yo. Se sa k fè w ap wè gen kote yo di se teworis, m panse ke nan nivo sa a mesye, mwen menm mwen klè. 18 me a, akoz ke m konnen gen anpil lajan k bay, m p ap pran lari mwen menm. M pa konn bon lòt dat non, men pou 18 me m p ap pran lari. Twòp lajan bay. M gen pwòp polisye parèy mwen k ap di m yo byen soti. A bon entendeur, salut.